200 goud. Hein, 200 goud. Hein, 200 goud. Ok. Nan jodi a ki se mèkredi 31 desanm 2025, gen mache tout kote e jodi a m yo vin fè mache pou yo kapab achte engredyan pou y al prepare soup premye janvye, soup de lendepandans. Yon bèl kote de grandè soup. Gade, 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 gade yon bèl nati. Donk se nan beach ke nou ye la. Yon bèl nati, se bagay pòz. Wè nan videyo sa, gade l nan kòmansman jiska lafen. Nan kòmansman jiska lafen. Regade l ankò epi pataje l. Epi nou pral wè nan videyo sa, pri pwodui nan mache peyi Dayiti. Pwodui alimantè nan mache peyi Dayiti. E w ap wè ke bagay yo pa. Machann kawòt! Mete manje nan asyèt an Ayiti, se yon defi. Pa bliye abòne. Machann kawòt! Pa bliye like. Pa bliye pataje. M ap achte, m depoze lajan an m ale. Sou tout platfòm pataje. Konte mwen yo sou chanèl mwen an, chanèl pa nou an ki se Eric Jean Haïti, anviwònman, devlopman. Bòn fen ane 2025. Kèlke zè separe nou de fen ane 2025 lan. Epi welcome to ane 2026 la. M espere ke 2026 l ap miyò. Mèsi. Wi. Mami, konbyen? Mwen salye nou. Jodi a se 31 desanm, pa gen anpil lè nan ane 2025. Yon ane ki te trè trè difisil pou nou, pèp ayisyen. Men jodi a kè m voye m nan mache Tichiti kote m vin achte kèk ti bagay pou m prepare soup demen. M gen vyann, m pako gen pòmdetè, m pako gen joumou, m pako gen piman. Kòm pa chè. M kontan wè w wi. Mezanmi, gade pòmdetè. Konbyen ti kilo pòmdetè sa? Bon, isi an fè konkonm. 250 goud, 50 dola. 250 goud. 250 goud, 50 dola. Enben, ki dènye pri? Ah, ah, yo konplike men. Kòman yon moun pral manje? Ou pa gen ti malanga, m te achte 100 goud, m te fè Karayib malanga tounen pòmdetè nan soup la. E vre? Youn pa ka pou 60. E si m bwè soup la san pòmdetè, ki konsekans sa ap genyen menm? Kòm si se 4 la. E lo sa menm? E lo sa? E sa? Machann sa li menm li pa negosye pri. Enben, m pral divòse avè w, m pral anba, m pral foure kò m anba yon 50 dola gen yon ki pou la. Tout jan m di w, ou pa bon, wè. Li maltrete. M achte nan men w, ou pa mete sou li, ou pa ranje l pou mwen. Menm ke m konnen w te ranje l, ou pa fouye l. Men, ah, ok. Men, met konkonm nan atè tou dousman. Wè, m mete l, m pa mete l, m pa mete sa. E twa konkonm? Non, non, fò w mete sou li. M ap achte piman tou, m ap jwenn nan jaden m. Non, non, pa twò chè. Non, non, sa m p ap menm machann pri a. Sa fè 300, tèt 60 dola ayisyen. Men sa, Èske w wè bagay la 60 dola ayisyen nan mache du Chili. Èske manmi, kat ti, si m te jwenn Karayib pito nan lakou a, si m te mete Karayib nan soup la, 50 goud, sa fè 300 goud. Bagay yo ekstrèmman difisil. Men w ka met Karayib la nan soup la tou. Ok. Nou menm ki de lwen, men lavi moun an Ayiti. M gen Karayib Kingston, m ap mete l nan soup la. 50 goud, sa fè 300 pyas. Karayib m ap mete. 300 pyas. Men se joumou, m pa joumou ditou nan mache Tichiti. Sa k pase menm? Ah, twò ta. Bagay la konplike. Èske sa m t ap di yo te de bòn kalite? Konsa. Ok. Enben, pa gen lechwa non. M kontan wè nou. Mache a, m wè mache a frèt. Sa k pase jodi a? Pa gen lajan nan peyi a, pa gen lajan. Pa gen lajan, men isi a nou konnen n fè anpil jaden. Oubyen moun yo al Kanperen? Jaden yo pèdi anpil. Avèk tanpèt Melissa, ouragan Melissa. Lè se pa yon gason ki nan kò nou, Matthew. Kounye a se yon fanm. Melissa yo bay pwoblèm vre. Atis. Atis vin pale w. Vin don. Vin don. Vin don, vini. Men bagay la konplike nan mache di Siti mezanmi. Ya, m ap vin chache pwawo a Lesklav wi. Ou fè jaden? Wi, m M konnen fi bò isi travay. Dakò, trè byen. E nan ki faz jaden pwa ou ye kounye a? Prèt pou bon? Wi, jis anlè, jis anlè. M pa konn, oh, m gen de pye m, ou gen de pye w. E pa jis anlè a ou soti vin la? Oh, oh, sa vle di m pa ka mache m ale lesklav? Hein? Ou dwe fè mache. Oh, oh, mache al bon pou mwen. E pa lesklav ki dwe a, non. Hein? Enben, kote ou travay la, ou ale la men m pa ka al la? Non, ou p ap ka mache. Kòman m p ap ka mache a? Oh, oh, non, non. Tout bagay nan lavi a fò gon kòmansman, wi. Ok. M kontan wè w. Kòman rele non w ankò? M bliye. Oh, oh. Atis la ale. Atis la ale. Jan m wè w chante byen atis. Ok. Enben, sa se n ap pran l kanmenm, wi. N ap pran l. Manmi, kòman w ye la? M kontan wè w wi jodi a nan 31 desanm nan monchè, yon ane a te trè difisil wi. Wi. Ou wè lide m di m fè yon pase katich e katich, e de katich m di m ap vin Tichiti, m ap vin achte. Men m te wè m ap achte nan men de fanm, m achte nan yon premye fanm, premye fanm. Paske m renmen fanm anpil, si e pa t fanm m pa t ap la. E 9 mwa nan vant. Kounye a la manmi, ban m gade. Ti pil kawòt sa, se konbyen? Ah, 50 dola. Oh! Manmi! Ah, kawòt bò isi pa chè. Oh, ou gen bèl pwavwon, wi. Non, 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 non. Fè m wè yo, fè m wè yo, mezanmi. Men kawòt nan mache Tichiti ki pou 50 dola. Ok, men kawòt. Non, bon, e pou li m te vini menm, mwen pa achte nan men l lan. Ok. Sa se pou nou, 250 goud kawòt. Ah, ou mete youn sou li, men m wè ou ta fèt pou mete yon lòt. Non, non, cheri. Kote kawòt sa? Kote ou fè kawòt sa? Isi, nou fè l bò isi. Ah, bò isi a? Ok. Ok, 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 ok. Yon sèl ti pwoblèm m genyen avèk nou, lè nou fè l, nou mete angrè ladan. Non, sa nou mete a, yo pa mete angrè, non. Nou pa mete angrè? Non, non. Yo di kawòt sa la, li bon. Li bon pou sante m. Wi, wi. Ok. Pou 250 goud, men kawòt. Men bagay la. E konbyen pwavwon an? 500 goud. Oh! Gwo nimewo sa, 500? Oh! Mezanmi, ey, ou monte volim nan sou mwen. Ou sot nan 250 monte nan 500? Hein? E paske yo pa menm koulè a? Sa se yon jòn, sa se yon... Ah, manmi. Oh! Non, non, poko, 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 poko. M pa deside, m ap deside sou kawòt la. Sou kawòt la. Kawòt la. Ok, pou 250 goud. Ok. Pa gen pwoblèm non. Se konkli, mache konkli. Ok. Sa se kawòt la. Mete l, mete l pou mwen non. M pa konn, m pa mete l nan chase, mete l nan valiz la. Gen plas pou li. Dakò. Sa m achte ti kawòt sa pou 250 goud. Sa vle di ke, ou wè kisa m ap prepare la? Se mache soup la m ap prepare. Non, non, poko, poko, poko. Ba sa nou pa manje kawòt la? Non, mwen. Te mete youn, wi. Men. Youn. Petèt li ka mete yon lòt jenn ladan sou li ankò. Etan done se nan jaden w li soti. E vre? Non. E chou a menm? Ale de chou sa. Tèt chou sa. Sèl ti tèt chou sa? Non, non, non. Nou fè chou a bò isi. Non, nou fè l bò isi. Non, non, sa pa. Non, non. Non, non, non. Okay, m pa peye chou chè konsa. Non, non. Okay, m pa peye. Solèy, se moun nan wotè anlè. Moun nan wotè anlè, solèy. Wi, m konprann sa, wi. Kouman rele non bagay sa ankò? Apyo? Apyo ran sou moun? Ok. Ban m 400 goud pou chou a, m mete. Hein? Non, non, poko, poko, poko. Chou a fò desann volim nan mwen. Twò wo. Ah non, w ap desann li toujou. Non, non, w ap desann li. 250 goud. 250 goud. Non, non. E nan nivo sa m ap rete. 700 dola. Hein? Konn sa, konn bagay yo. Men, ou wè, se dènyè è nan mwa desanm nan, nan mwa desanm nan e nan ane 2025 lan n ap viv. Ou wè, m kite mache kanpe m vin la. Paske m renmen moun ki kite. Hein? Paske m renmen moun ki kite. Hein? Non, non. Koute. Non, non. Non, non. Bon, ou te desann li a 60. Kounye a ou gentan remonte l. Oh, oh. Ah, e pitit fi w ki pi mal. Li pa menm chou. E sa rele yon kaka gwòs li ye. Non, rezistans. Rezistans, rezistans pi lou. Non, Hein, sa e kaka gwòs li ye. Li menm sanble ak Tropicana. Non, rezistans. Li genlè sanble ak Tropicana menm. Non, non, sa sipoze pi lou. Rezistans la yon chou pi lou. Non, non. Tanperati a, rezistans, wi, gon chou ki peze anpil, pi lou. Men rezistans la, men chou sa m ap gade la, se rezistans li ye. Ah, ou konnen m pa konn varyete chou yo? Ah. Ok, ok. M ap pran pwavwon tou. Ey, gade, gade, pa rantre nan koze avèk manman w. Pa rantre nan koze nou. Pa rantre nan koze nou. Ou se machann dezagreman wi. Machin dezagreman. Nou pa nan sa. Ok. Enben, sa se zoranj si, ay zoranj bwa. Non, non, e bwa li ye. Epi sou vizaj li, mwen zoranj bwa li ye. Konbyen lo a? Zoranj si ye? Ok. Konbyen l vann? Ranje, ranje, ranje. Oh. Fò mete youn sou li. Dakò. Mezanmi, n ap achte. Sa se, ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen non, manmi. Fò yo wè kòman. Kontwole wi, manmi. Sa pouri. Sa pouri. Men zoranj si. Men istwa nan Ayiti. Sa se zoranj si ke m achte pou 100 goud. 100 goud nan mache di Chiti. Kanperen menm nan prèske pa gen sa ditou. Paske zoranj si nou yo pa t donnen ditou, ditou Kanperen. Dakò. Mete nan. Kontwole. Apa w gen siv tou? Wi. Manman. Gen siv, gen pwawo. Ok. E n ap avanse, n ap avanse. Pran ti pake pwawo sa a pou mwen, pou m gade pri a. Pomdetè a. Bon, pwawo sa a, ki laj li? Oh, 500 goud. Manmi. Non, non, pwawo a te bò isit. Non. An m gade. Sa se pou 20 dola, m pa ekri. Sa se pou 20 dola. Sa fè 40. Sa fè 60. Sa fè 80. Enben sa an gwo, wi, m achte. Men an gwo a, m pa ko wè l non, pase. E, ou dakò ou menm? M pa di anyen. Hein? Sa se pwawo ke m ap achte. Donk, jodi a se 31 desanm ke li ye. Kote ke m vin nan mache di Chiti, m vin achte kawòt, bagay pou m prepare soup. Soup sa menm ki pral prepare. Ou fè manje. Fè manje la. Ou wè vyann nan la? Lè m rive, m kite netwaye, se menm ki pral tranpe l. Dakò? M pral mete lay, prepare l, m ap tou blende tout bagay. M pa wè jenjanm ak safran nan mache a. Kote l? E pa lari a m ap jwenn? Ok, ok, ok. E sa se pwawo ke m ap achte nan mache a. Non, non. Pwawo a fòk ou. Ban m sèvis la. Ban m sèvis la. Non, sa twò piti. Bon, kwè menm bagay la m wè. Mwen, apa e menm danse lan danse ban mwen la wi. Se menm dans lan danse wi. Non, siv la nou pa manje, li pa bon pou lestomak nou tande. Wi. Manmi. Ah, ok. Bon, pèsi a menm nan latè nèt isi. Manmi, ti lestomak, se le ti lestomak. E m pa konn kisa li ye, m pa ka al mete siv ladan. Non, non, m pa ka al mete siv ladan. Siv la pa bon pou mwen. Se pèsi? Ok. Li bèl, papa. Kote pèsi sa fèt? Kote l fèt? Nan wotè. Nan wotè? Wi. Fèt bagay. A tonbe nan manje a, manje a ap gen bon gou. Wi. Waw. Ti bon pepene. Kot seleri a? Kot seleri a menm? Ozèy? Sa m pa konnen l non. Kisa l fè nan manje a? Kòman w itilize l nan manje a? Ah, ok. Ki efè? Kisa l fè nan manje a? Fè l santi bon? Kòman yo rele non l? Lozèy. Lozèy. Mezanmi, nou menm, èske n te konn abitye avèk bagay sa k rele lozèy? Yo mete l nan manje, nan tout kalite manje. Sof nan labouyi. An, nan soup. Ou ka mete l nan bagay dous. Mete l nan soup. Ok. Ou ka mare l ansanm a pèsi a, mete l nan diri kole. Ok. Yo di m ou ka benyen timoun ki maledve avè l tou. M pa konn sa. M pa konn sa. Ah, ok. Ok. Ebyen, dakò. Bon. Men menm nan m pa konnen, bagay sa m pa twò konnen l non, kòman l ye non, kòman l fonksyone. Bon, ti gate. 45 goud. Monnen pou m bay Lèlèn 66 goud. Ki laj li? Ah, e kwa timoun? Non, non. Ap frape avè w la. Sa pa ka 100 goud. Sa pa ka 100 goud. Oh, oh. Non, non, li pa ka 100. Li pa ka 100 goud. Avan m achte yon gwo pake pou 10 dola. Gwo pake m achte pou 10 dola. W ap ranje l. W ap ranje l ak yon ti lòzèy. W ap mete lòzèy ladan. Li pa konn achte. Achte ba yo byen chè. Non, non, sa se lòzèy la. Kòmsi nou mete yo kouche nan menm kabann. E pa vre? Nan, ey, manmi, nou ranje menm kabann pou yo. Wi, menm kabann. Menm bagay, wi, menm bagay. Ou melanje la seleri a, menm bagay. Ok. Kòman ou met lòzèy la? Ou mare l nan? Wi, ou mare l. Menm kote a, Ah, ok, ok, sa se lòzèy. Bon. Kontwole wi, manmi. M kontwole, menm bèt wouj la. Ok. Non, bèt wouj la. Ak pwavwon, wi. Ok, bon. Kounye a, ann fè yon ti kontwòl nan sa k nou achte yo. Pou wè nan ki pwen nou ye. Wi. Ou konprann? 210, 200, 230. E gon nèg ki mennen yon fi nan mache ke nèg la gen sèlman 1000 goud. Misye ap fè dyòlè kounye a l ale. Wi. Fi a ale, l plen panye bagay. Lè l vini sou kès, yo di 10 000 goud. Kounye a nèg la e 1000 goud li te gen nan men l. Kounye a, si w wè wont fi a oblije depoze l al depoze lòt bagay yo. 250. 250? Wi. Oh. Sa fè 250. Li gentan wo konsa? Non, lwa. Ou menm? Ou menm? Ou menm? Bon. Ebyen, se konsa sa ye, wi, se nan mache Difiti ke m vini, m vin achte, prepare bagay pou soup. Epi, m ap achte, kouman rele non an kòman? Lozèy. Lozèy, non pa w, wi? Mwen menm? Amélie. Amélie, dakò. Amélie. Amélie, madam Amélie. Ou se moun Dichiti menm? Ok, ok. Bon moun. Moun Dichiti, bon moun. Bon lè. Ou fè elvaj kabrit tou? Wi. Non, m konn bezwen kabrit, m bezwen kèk jenn ti mal pou m bay lage pou mwen e katich. Se bèt nan bèt manje yo, lè chen manje. Non, chen? Non, non, fò n jere chen an, mezanmi. Sa k ap ban nou e mete lajan nan pòch nou, nou pa ka kite chen ap gaspiye yo. Non, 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 non. Nan ki piti pri si bezwen jenn ti mal pou al mete bay lage? Ah, lè sa w ale ou wè, ou gade dimansyon, ou gade tay yo. Ok, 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 ok. Men elvaj kabrit la, nou fè l byen bò isi? Wi, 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 wi. M bezwen yon ras kabrit 3 tou. Yon ras 3 m bezwen. Ok, ras 3, dakò. Si w gen yon kat manman kabrit la k ap ba w de twa kabrit, yon moman, yon moman ou gen kabrit. Yon moman ou gen kabrit. Ok, ok. Ou genlè nan komès la lontan? Lontan? Ok, se byen. Ou gen gran timoun? Yo gen kokay, wi. Se sa m konnen. Donk, se byen. Lè nou abitye ak mache a konsa, lè n fè yon jou n pa vin nan mache a, nou gen gwo pwoblèm, wi. A wi. Ap tou malad kou jou gaya. A kou jou gaya, wi. Depi lendi a, madi a. Ou fè mache Bomon tou? Ok. Ok, yè nou te Bomon. Dakò. A youn nan bèl mache ki genyen, wi. Non, pa fè sa. M pa t ap janm fè sa. Ok. Ebyen. E èske n ap kanpe la? E pwavwon an menm? Ale m sou pwavwon an non. Wi, se 100 dola. E. N plante yanm katich. Non, se byen. M renmen nou pou sa. Nou mete men nou nan tè. Dakò. Yon ti videyo. E m vini nan dènye jou, dènyè è mwa desanm ane 2025 lan, yon ane ankò ki te trè, trè difisil pou nou an Ayiti. Èske 2026 la ap bon? Pwen dentèwogasyon. Men, mwen vin nan mache a, m ap achte zonyon nan men yon janti madam. Kòman w ye, madam? Ou pa pi mal, m wè sa wi. M wè sa, cela saute à mes yeux. Nou pa pi mal. Nou pa pi mal la byen. Apa w gen makawoni tou? Oh, makawoni sa, kòman w vann li menm? M wè l nan yon chasè. 7 dola 3 pou 20. Lè w di m 7 dola 3 pou 20 an. Vè a 7 dola? Oh, 7 dola 3 pou 20. Èske w ka met makawoni nan soup la? Wi. E vre? Oh, men, pou le moman, se zonyon an m ap tcheke la wi. An di mwen sa yo pi piti. Konbyen lo zonyon an? 50 dola. Non, non, sa, way, 200 goud? Non, non, 200 goud. Kòman l pa bon? Enben, w ap pran, w ap mete sou li, fò w kore l. Yeah, malè sa, sa. Ok, sa se zonyon an Ayiti pou 250 goud. Dakò? Se zonyon an Ayiti. M konnen zonyon an trè trè bon pou sante moun. Donk, m ap achte yon ti zonyon tou, san pwoblèm. Donk, se nan mache Duchiti ke m ye. E moun Duchiti w ye, chè madam? Non, m pa moun Duchiti, non. Se Pòtoprens? Ah, ok. Se moun nan Nò. Ah, ou wè kote lanmou mennen w? Ah! E sa k rele lanmou an, papa. Ou se Pòtoprens, ou se moun Latibonit. Nan ki komin ou te soti Latibonit? Petite Rivière. Ah, Petite Rivière Latibonit. Ok. Donk, Latibonit lan, mwen konnen Gonayiv. Apa w met, ah, ok. M pase Gonayiv. M pase Gonayiv, lè m pral Okap. M konn Latibonit la, m konn rete yon kote ki rele Pasrèn. Kote bis yo te konn kanpe, m te konn achte manje la. M sonje sa. Non, Monwi, gen Monwi avan. Men yon kote ki rele Pasrèn. Pasrèn nan se byen avan ke w monte Pibowo. Wi, byen avan w monte mòn Pibowo. Lè w prale nan nò, w prale Okap. Dakò? Nan Gonayiv. Enben, kounye a la, bandi mete w deyò, w te fè kòmès Pòtoprens. Ou te fè kòmès Pòtoprens, kounye a ou vin kontinye nan biznis lan isi. Ok. E menm biznis lan te Pòtoprens? Oubyen pafwa ou chanje biznis lan? Non, e lè m vin la, m chanje l. Ok. Men m konn vann tout bagay sa yo. Ok. Pòtoprens sa w te konn vann? Diri, sik, tout bagay sa yo nèt. Ok, ok. Nan ki zòn ou te Pòtoprens? M te abite Laplèn, m t ap vann nan mache Seradòt. Laplèn, mache Seradòt. Pou yo ka plis konnen l, wi. Ah, ok. Men m te fè yon tan Laplèn, m te Blanchard. Blanchard, lè w Blanchard, ou ka soti, w al soti Duvivier, lè w desann ou ka al pase nan site a. Gen tè nwa, gen basan, ou ka monte anwo w al Mèje, e Mari Madlèn. Ok, bò pòs polis la. Ok, donk se pre, epi gen tou pre, e, a, m bliye kote a. Donk m te konn plèn nan anpil, m te vizite plèn nan anpil anpil. Enben kòman sa ye, ou degaje w ase byen? Ok, ou vin ak timoun yo tou? Yo lekòl isi, isi? Ah. Oh, sa k pase? Non, men vi a dabò. Kote w ka, bon, m esplike w, chè. Ou di w pral riske pou al Pòtoprens. E, m pa panse l fin bon, non. Paske tann bagay yo chanje. Tann bagay yo fè yon ti desann omwen. Kèk moun ou wè kòmanse tounen nan kèk zòn. Men pa al riske lavi w. Wi, gen moun, men pa al riske vi w twòp nan Pòtoprens. Ou konprann? Menm ke bagay wi, e vi a pa menm jan non, men vle pa vle ou degaje w, vle pa vle ou manje isi. Vle pa vle timoun yo la, gen lekòl k ap fè a, gen bon lekòl Jiji. Gen lekòl, men fò gen lajan. Isi, tout bagay se tè pou moun travay. Kounye a ou met bagay nan tè, swa solèy gaspiye, swa ou pa ka fè. Non, kounye a la se mwayen pou te ka genyen, pou pa sèlman rete vann, vann Dichiti, ou al vann Bomon, ou al vann Kanperen, ou konprann? Donk se sa, se mwayen pou gen nan men w kounye a pou kontinye viv, men m pa swete ke ou moun kounye a al foure tèt ou nan labatwa Pòtoprens. Ou konprann? Bagay yo ekstrèmeman difisil Pòtoprens, paske vi a sakre, paske ou konn sa k fè w oblije fè plis sakrifis la? Pou kilès? Pou timoun yo. Pou timoun yo. Ou konprann? Fè l. timoun yo. Pòtoprens lan se, ou pral pran risk pou yo toujou wi, men si ou la, ou kapab, yo kapab al lekòl, ou kapab ba yo manje, nou kapab viv reziyen w isi a, epi priye, espere ke Pòtoprens ap rete konsa. Ok, donk se sa. Peye non, Claude. Donk aktyèlman m nan mache kote m ap vin achte. Donk nan videyo a nou pral wè kòman eta kòman pwodui yo chè anpil, pou manje yon bagay ki pral asyèt. Bèl tèt kochon. Wi, kisa n ap fè? Se kèlke zè ki separe nou donk de ane 2025 a 2026, kote ke vin achte kèk ti bagay pou n al prepare soup jou de lan, soup de lendepandans lan, soup premye janvye a. Men, pi gwo pwoblèm ke m gen nan mache a la, mwen pa jwenn jowomou. Mwen pa jwenn jowomou ditou, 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 ditou. Mwen pa genyen. Sa w genyen ou te mete an rezèv la man? Ou pa gen rezèv la, rezèv la lwen. Woy! Chay ou pa pre? Ah, m a moto wi, m pa sou de pye an mwen non. Manmi m pa sou de pye an. Ah, ok. Ok. Kilè w ap envite m vin wè w isi? La? Non, m a moto wi. Men moto a kanpe la wi. Li kanpe sou de kawoutchou wi. Li kanpe sou de kawoutchou anlè a wi. Mwen prale avè w. Ebyen. Anwo moto a nou prale. Sa se pou 500 goud. Dakò? Pwavwon. Donk fòk nou plante. Si nou pa plante, konnen ke bagay yo ap, nou p ap ka rekòlte, bagay la ap difisil pou nou. Dakò. Mèsi manmi. M kontan ke pou ouvèti nou, nou kolabore avèk moun. Donk se trè byen. Kenbe, kenbe mache a pa lage. Dakò? Kenbe pa lage. Nou redi nou bonswa. Jodi a nou konnen se 31 desanm kote ke m te vini nan mache Duchity, kote ke m te vin achte. Nan videyo sa nou pral wè kòman m t ap diskite pri e nou pral wè nan ki eta pri pwodui pou benefisyè nou ye nan mache Duchity, nan mache Ayiti menm. E n ap wè mete manje nan asyèt ann Ayiti se yon defi. Fò gen anpil mwayen, fò gen anpil kapasite pou kapab manje ann Ayiti. Donk videyo sa a, m envite nou gade l de kòmansman jiska lafen. E gade l, regade l epi pataje l pou nou kapab pèmèt moun ki pi lwen yo konnen reyalite peyi Dayiti donk aktyèlman. Nou tout ki pral gen pou n gade videyo a, m swete nou deja yon bòn ane 2026. Donk mèsi, se Thierry, sèvitè w. Donk pa bliye toujou gade videyo m nan kont de mwen ki se sou chanèl mwen an, Thierry Jean Haïti, an mouvman, devlopman. Mèsi. Konbyen makaroni an? Chasè a? Yon ko pa ba lòt moun. Men menm kòm gen rapò pa pi mal, mache a genlè prèt pou lage la. A pa gen vèmisèl non plis. Oh oh! Ki jan nou fè vèmisèl? Lè yo di yon moun di yon vèmisèl nan soup. Oh. On va makaroni an 75 goud. Oh, on fè yon rabè, mezanmi. Fò nou pran konsyans wi, ane 2025 la pa bon pou nou tout. Oh oh. Li pa bon pou nou tout non. Yon grenn. Mezanmi, manmi oh. Enben, m ap pran. 200 goud. Hein, 200 goud. Hein, 200 goud. Ok.